Sen Valanten se yon fèt ki selebre lanmou, afeksyon ak relasyon ant koup, menaj, mari ak madanm, e menm moun ki gen afeksyon youn pou lòt. Li selebre chak 14 fevriye e li pote non Sen Valanten, yon prèt ki te konn marye koup an kachèt nan tan lontan, paske lanmou pa t gen dwa. Ki moun Valanten te ye? Nan twazyèm syèk la, anviwon ane 270, te gen yon anprè women ki te rele Klòd ii. Yo te konnen l kòm Klòd Mechan an. Anprè sa a te gen yon gwo pwoblèm, li te bezwen anpil sòlda pou lame li a. Men gason yo pa t vle pati nan lagè paske yo pa t vle kite madanm yo ak pitit yo. Pou rezoud sa, Klòd ii te pran yon desizyon djanm, li te entèdi maryaj. Li te panse si gason yo rete selibatè, y ap vin pi bon sòlda. Rebelyon e sekrè. Valanten, ki te yon prèt kretyen nan lavil Wòm, te jwenn desizyon sa a enjis. Li te kwè nan sakreman maryaj la ak nan lanmou. Konsa, li te kòmanse marye jenn koup yo an kachèt, lwen je otorite yo. Lè anprè Klòd ii vin dekouvri sa Valanten t ap fè a, li te fè arete l epi voye l nan prizon. Menm nan prizon, lejand lan di Valanten te.